Aveu, ce n'était pas pour se croiser les bras, pour travailler, en maîtres les esclaves, an t anbrase kò a kò le trépas. Leur sang à flots ancrait à nos collines, à notre tour, jaunes et noirs allons, creusant le sol légué par Dessalines. Notre fortune est là dans nos vallons. Indépendance est éphémère, sans le droit à l'égalité. Pour fouler heureux cette terre, il nous faut la devise austère. Dieu le travail, la liberté. Dieu le travail, la liberté. Nan non pati politik Pitit Desalin ke mwen menm se kowòdonatè, nan non sekretè jeneral pati a ki se Moïse Jean Charles, nou salye tout laprès pale, ekri, televize, près an liy. Jodi a, nou menm nan depatman Nò a, nou vin pale avèk laprès pou l voye mesaj la ale byen lwen pou nou menm. Pou l voye mesaj la ale bay tout pèp ayisyen an. Kit sa ki ann Ayiti, kit sa ki lòt bò dlo. Pou l voye mesaj la ale byen lwen bay kominote entènasyonal la. Pou yo tande sa pèp ayisyen an di. Nou pwofite pou n kapab di pèp ayisyen an oubyen ede yo konprann nan ki reyalite ke y ap viv. Depi janvye 2022, nou lanse batay kont Ariel Henry. 22 out 2022, nou lanse soulèvman jeneral paske nou rann kont yo p ap regle anyen nan peyi a. Nou te pran chimen listwa pou nou kapab debouche sou revolisyon pèp ayisyen ke Papa Desalin te ban nou an 1804 pou ke li te mete nou sou wout otodetèminasyon nou kòm pèp. Pou nou te kapab al ede e sipòte tout lòt pèp ki gen dan lemond pou yo te pran libète yo, pou nou te kraze sistèm esklavajis la. Si gen yon pi gwo krim pèp ayisyen fè, se paske l kraze yon sistèm ki t ap eksplwate lemond. Se te Papa Desalin avèk vanipye yo ki te kraze sistèm esklavajis dan lemond. Jounen jodi a, ideyal Desalin nan tounen ankò sou beton an. Apre dèzane yo pa vle tande pale de Desalin, nou te ise drapo nou nan Vètyè a, drapo senbolik wouj e nwa a, e nou te di tout batay ki pa genyen senbòl, li pa prale lwen. Nou pale, nou preche. Gen moun ki soulve kontre nou, jiskaske pawòl levanjil Desalin nan pèse entèlijans pèp ayisyen an, li fè yo klè, li fè yo wè klè kon dlo kòk kiyès moun ki anfas yo. Sa ki anfas nou an, se enperyalis, se kapitalis konpradò a, se enperyalis ameriken, enperyalis fransè, enperyalis kanadyen ki te mete sou pye yon kò gwoup pou ka kontinye vin domine nou. Je nou klè nou wè, yo vin parèt avèk yon caricom. Yo pa vle parèt kò yo. Nou pwofite pou n di pèp ameriken ke lè l konsidere kantite Ayisyen k ap viv nan Florid, lè l konsidere kantite Ayisyen k ap viv nan Nouyòk, pou m site 2 gran vil sa yo sèlman, san konte Boston ak lòt kote, pèp ayisyen k ap rann yo sèvis, pèp ayisyen ki ap travay lakay yo, nou ta swete ke, nou ta panse ke yo ta konsidere sa pou ke yo ta va konprann ke lè pèp ayisyen mande solidarite, se pa eksplwate yo bezwen eksplwate l. Se pa eksplwate yo vin eksplwate l. Jodi a, pitit Desalin voye jete san rezèv pwopozisyon caricom fè pou l bay peyi a 7 prezidan ak 2 prezidan obsèvatè. fè 9. Nou, pitit Desalin, avèk 125 pati politik, plis 3200 e kèk òganizasyon politik, ki se fòs popilè a, nou rejte pwopozisyon caricom nan. Pèp ayisyen an desi yon fwa ankò de konpòtman kolon nwa yo ki ann Ayiti a, ki al ankò konplote ansanm avèk etranje pou kapab vin mete pye sou kou nou. Nou, pèp ayisyen, nou, pitit Desalin, nou di l, nou redi l ankò, kriz ayisyèn nan, l ap rezoud antre lèzayisyen, mwayennan gen konfyans ki degaje. Se sa k fè ke nou di, nou menm, pitit Desalin, nou nan batay pi rèd, paske bagay sa p ap pase. N ap souliye atansyon popilasyon an, kote ke yo toujou konn di, pitit Desalin se nou ki anmèyadan, nou pa janm asèpte ankenn akò, nou pa janm negosye anyen. Tout sa ki pa an favè pèp ayisyen, pitit Desalin p ap ladan l. Jounen jodi a, pati politik Pitit Desalin, se li menm ki limyè a. Se li menm pou pèp la swiv. Nou p ap fè konpwomi. Nou p ap chèche djòb. Nou p ap chèche pouvwa o detriman de pèp ayisyen. Fò n pran yon pouvwa, pouvwa tounen vin jwenn pèp la. Nan venteyinyèm syèk sa a, il fo ke mizè a kaba dan lemond. Fò ke mizè a kaba an Ayiti. An venteyinyèm syèk sa a, fò ke zafè salibwite, fatra, vye maladi fini nan peyi a. An venteyinyèm syèk sa a, il fo ke soufrans nou fini. Nou, pèp ayisyen, nou menm ki se, nou menm ki se rasin libète, nou se papa libète mondyal. Nou se papa libète mondyal. De la etan, nou p ap ka kite nenpòt vye pwotokòl. Nou di, anndan pwopozisyon caricom nan, ki mande imedyatman ke w dakò, fò w dakò tou pou fòs miltinasyonal antre nan peyi a. Si nou chante im nasyonal la, Papa Desalin te di, pre de trèt e sòl la nou sèl mèt. Nou p ap dakò ankenn etranje vin foule sòl la. 2, Yo di, depi w antre nan sa a, ou pa gen dwa kontèste eleksyon. Nou konnen konbyen fwa yo vòlè eleksyon nan men pitit Desalin. Epi, nou ta ri yo. Ou pa gen dwa kontèste eleksyon. Sa vle di, plan pou vòlè eleksyon an gentan la deja. Yo antisipe, yo di, n a pral vòlè eleksyon, men fò nou di yo, yo pa gen dwa kontèste eleksyon. Pou ki rezon yon atik konsa ta enpòtan anndan yon pwotokòl si w pa t deja gon plan pou vole eleksyon? Si eleksyon ap fèt jis e sansib, si eleksyon ap fèt d'une façon claire et honnête, pou ki rezon mete sa nan, mete sa kòm atik? Ebyen, nou tradui entansyon yo dèyè atik sa a. Answit, 2 atik sa yo parèt pi fò pou nou, pou nou te kapab di pèp ayisyen an, nou menm pati politik Pitit Desalin, nou p ap antre nan lojik sa yo. San konte 9 moun ke w ap pral bay privilèj, 9 moun k ap bay depatcha pou yo kapab separe pouvwa antre yo. Sa vle di, nou menm Pitit Desalin, nou p ap kreye pouvwa pou elit, n ap kreye pouvwa pou mas pèp la soti nan mizè. Nou p ap kreye pouvwa pou n kapab ankouraje moun ki rich vin pi rich, pou moun ki pi pòv vin pi pòv. N ap kreye pouvwa pou ke moun ki pòv kapab manje, kapab bwè, kapab ekilibre pou yo soti nan povrete. Pou sa, nou toujou rete fèm avèk konviksyon nou, kote ke nou di bwat Leta yo bò isit fò yo fèmen. Nou toujou rete avèk konviksyon nou pou n di n ap kite koulwa edikasyon ouvri. Men, m ap tou di nou sa, tout bèt jennen mode. Nou menm pitit Desalin, nou pran de sèten angajman, nou rann kont ke oligachi a, konplo entènasyonal la ap tagèt nou. M ta pral di yon pi gwo mo wi, y ap foure dwèt nan dèyè nou. Oke! De la etan, Pèp ayisyen pa egare. Pèp ayisyen an ap pral anplwaye tout fòmil, tout fòmil pou li kapab fè ke yo soti nan sa ke yo ye a. Pèp ayisyen an ap pral anplwaye tout estrateji, tout solisyon pou kapab fè yo asèpte pozisyon pèp ayisyen an ki te pwopoze yon konsèy de 3 manm pou kapab dirije peyi a nan mwen de 18 mwa pou yo fè eleksyon e bay sekirite. Yon fwa ankò, nou soutni tout demach ke sekretè jeneral pati a, Moïse Jean Charles, ap fè atravè peyi a, atravè lemond antye, pou l dote pèp ayisyen de otodetèminasyon l, de diyite l. Moïse Jean Charles, pèp nan Nò avè w, kowòdinasyon avè w, tout òganizasyon ansanm avè w. N ap di w vanse, paske nou p ap kanpe nan wout. Pèp ayisyen! Yon fwa ankò, nan jou k ap vini la yo, depatman an pral cho kon vè lanp. Sa k ap pase la a, nou p ap pran l nan men yo. E n ap tounen isi a, sou pe,